Kòman nou ye? Pa bliye ankò yon fwa se zanmi pa w ki antre lakay ou aprè midi an pou yon ti videyo tou kout ki pap long, nou jis pase nan kay la pou nou ba w yon mesaj. Dakò? E deja nou di bonswa avèk chak grenn moun ki pral gad videyo sa, chak grenn moun ki pral like li epi chak grenn moun ki pral kòmante videyo sa pou bay ide yo. N ap salye chak manm staff Nokrepam ki fè pati Nokrepam. Pa bliye Nokrepam se yon enstitisyon ki la pou bay sèvis kredi. Ou menm kèlkeswa kote ou ye nan Pòtoprens, depi ou bezwen kredi pou sipòte biznis ou, jis ekri mesye Nokrepam yo. Y ap kapab rive jwenn ou lakay ou. Dakò? Ou menm ki bezwen nimewo Nokrepam, nan videyo nou gen deja yo, e nimewo yo disponib. Alò, ou menm ki ta bezwen, swa pou aktivite biznis ou, ou ta bezwen yon kredi, swa pou biznis ou, ou menm ki se pwofesè lekòl tou, tou sa, kontakte mesye yo, y ap rive lakay ou vin jwenn ou. Nan Nokrepam, yo pa kite kliyan deplase. Kliyan pa deplase pou swa bandi al fè zak malonèt sou kliyan an. Nokrepam jis kote w chita lakay ou an, li jis pote aktivite a ba ou lakay ou. Ou menm ki bezwen nimewo Nokrepam pou kontakte mesye yo, mesye dam yo, pou yo ba w sèvis kredi pa w la, w ap jis rele yo nan +509 44 92 44 80. +509 44 92 44 80. Epi, ou menm ki ta renmen ekri yo sou WhatsApp tou, w ap jis ekri yo nan 42 49 82 15. 42 49 82 15. Pa bliye al rele Nokrepam kounya pou kapab jwenn kredi pa w la lakay ou, san w pa deplase. Y ap pot kòb la ba ou lakay ou e lè w ap peye l, w ap peye l, y ap vin pran kòb la nan men w chak samdi lakay ou. Se mesaj sa nou te gen pou ou anvan nou te antre nan manman videyo a. E jodi an nou vin fè yon ti videyo pou ou, pou n pale, se swit a yon premye videyo ke nou te fè, kote ke nou t ap pale de yon seri de moun ki t ap pran wout Brezil, e pa soti Chili pou y al pran yon traje pou y al tonbe Meksik pou yo ka antre Etazini. Nou menm dezòmè nou te dekouraje moun sa yo. E laprèv an è grand, jounen jodi an, gen anpil moun ki te joure, men jounen jodi an yo wè repons lan. Men kèlkeswa moun la ki antre Meksik, depi anlè y ap tou depòte, depi w janbe Etazini, fwontyè an, y ap tou depòte w. M pral eksplike w. Biden di y ap bay, yo pral bay plis ke 11 mil moun papye. Men 11 mil moun sa yo pral bay papye a, se moun ki te deja la, ki te gentan antre ilegal yo deja. Pou rezon sa a, kèlkeswa moun, kèlkeswa moun, mwen gen yon zanmi m k ap travay sou fwontyè Meksik e Etazini an, li di pou rezon sa a, kèlkeswa moun ki antre Meksik, Etazini nan moman sa la, depi se ilegal ou antre, y ap depòte w. Kèlkeswa moun nan. Y ap depòte w, y ap depòte timoun. Bon, pou mwa fevriye a sèlman, yo depòte 1000 moun, 70 timoun. Sa vle di, kit ou te ansent, kit ou te gen timoun avè w nan men w, mezanmi, pa pran chans. Pa pran chans. Rezon ki fè y ap fè l konsa, si kwak y ap regilarize moun, yo kite moun ap antre, yo p ap janm fin regilarize moun. M pa di p ap janm gen antre a non, ap genyen. Men pou le moman la mezanmi, fwontyè Meksik avèk Etazini li pa ouvri. Li sere, sere, sere. Pa al pran chans mezanmi pèdi kòb nou, pèdi vi nou, riske vi nou nan wout lan pou granmesi. Y ap depòte nou mezanmi. Pran yon ti pasyans, pran yon ti pasyans, paske bagay la vrèman, vrèman mangonmen sou fwontyè a la pou le moman la. Pou le moman la, e prenn fè pa li ye. Prenn fè pa li ye pou le moman sou fwontyè la. Sètadi kèlkeswa moun ki ta vle antre Etazini pou pase pa Meksik, y ap depòte w. Y ap depòte w paske moun ki gen chans yo la, se moun ki te deja la deja. Tout moun ki te deja la avan Biden yo la, yo tout ap regilarize, yo tout ap jwenn papye. Men yo pa ka ap regilarize yon pòsyon pou yo kite yon pòsyon ap antre. Ebyen pou rezon sa a, politik la y ap mennen an la, se ke kèlkeswa moun ki antre pou le moman la, depòtasyon dwat. E konsa l ye. Konnen w pral di e manti, nou menm Ayisyen lè nou wè nou kwè. Sètadi mezanmi, pridan, ou menm ki genyen pou pran wout la, paske m ap gade yon seri de moun ki Pewou la mezanmi, malgre yo pale moun yo, moun yo pa tande, m ap gade jan y ap bay moun yo gaz, fanm ansent, timoun piti, moun yo ap pran gaz, moun yo ap rele, men yo pa janm tande. Konprann yo pa janm tande. E pase y ap di yo bezwen pase, pase y ap di yo bezwen pase. Ou pase, kote w prale? M pa gen pwoblèm non, si w pase ou kapab rive Meksik, ou fè baz ou Meksik, ou tann lè ba yo, lè politik la chanje, pa gen pwoblèm. Men pou le moman la mezanmi, e moun ki san papye, plis ke 11 milyon moun ki san papye, plis ke 11 milyon moun ki san papye, Biden ap fè yon jan pou regilarize. Y ap fè yon jan pou regilarize mezanmi. Pa al tiye tèt nou nan raje a, pa al pran wout la pou granmesi mezanmi, paske se nou menm k ap peye l. Kalkile w, fin pase pil mizè sa Chili, swa w fè yon 3000 dola ameriken, yon 4000 dola ameriken, ou pran wout la avè l. Pou w wè se Ayiti yo voye w tounen, avèk de bwa w balanse, m panse menm nan tèt ou w ap di kyèt, sa fè tèt mwen mal. Malgre m konn bagay yo e chans yo ye, men mezanmi fò n tande larezon tou. Anpil videyo ap sikile sou Facebook lan, anpil videyo ap sikile sou entènèt lan, pa pran chans antre Etazini kounya. Paske rezon k fè yo pa dakò moun antre se paske yo vle fin regilarize tout moun ki la yo dabò, apre sa yo kapab kite moun antre. Men pou le moman la yo p ap pran pyès moun. Yo p ap pran pyès moun pou antre. Ala avèti pa tiye kokobe, ou menm ki gen ti kòb ou, ki te gen pwojè, swa pou w pran wout lan, sanble kòb. Ou menm ki te deja nan wout lan, si w wè w ka tounen, tounen. M panse mesaj sa, m panse anpil moun pral wè, gade li. E nou menm ki gade li, m ap mande nou pou nou ta pataje li, pataje li nan gwoup pou kèk lòt zanmi kapab wè l. Se yon reyalite li ye vre mezanmi. Mwen di nou m gen yon zanmi m k ap travay sou ant fwontyè Meksik e fwontyè Etazini. E gen anpil videyo k ap sikile sou rezo sosyo a ki di mezanmi pa pran chans. Sètadi ou menm pa fè tèt di, si tout fwa ou ta gen yon ide konsa, tann bagay yo frèt. Oubyen, ou menm ki gen rezidans definitif, achte yon tikè, achte yon tikè, fè travay ou ba w lèt de travay, achte tikè, ou konprann, e pou antre, antre Meksik, antre Meksik legal. Paske depi ou gen rezidans definitif, ou ka antre Meksik legal. Ou konprann? M panse l ap mye pou ou e w ap fè yon pi bon preparasyon lè w ap antre, w ap antre nòmal, tèt poze. Dakò? Ebyen, konsèy mwen m te pot pou nou jodi an. M swete nou mete li an aplikasyon e m ap mande ou va abòne avèk chanèl la e pataje mesaj e videyo a pou plis moun kapab wè li, pou yo pa al riske swa pèdi lajan, swa pèdi lavi yo oubyen pou yo pa al nan tonbe nan depòtasyon. Ou konprann, paske depòtasyon an li vrèman di. Sa k di a, lè si yo te depòte w e Chili yo t ap voye w, pa t ap pwoblèm non. Sa k di a, lè yo depòte w Ayiti y ap voye w. E Ayiti y ap voye w. Menm timoun ki fèt Chili la, lè yo depòte yo Ayiti yo tou voye yo. Ou konprann? Mezanmi, tande larezon. Se te zanmi pa w, mwen renmen nou anpil. E m ap mande nou al abòne avèk chanèl la. Kite yon like nan pou videyo a, epi w a di nou sa w panse nan kòmantè yo. Se te zanmi pa w Emmanuel Vilmé, pa bliye pou kredi w, w ap jis kapab e w ap jis kapab ekri nèt mesye nou krepam yo nan 44 92 44 80. Rele yo nan 44 92 44 80. Se te zanmi pa w. Tchaw. Bòn fèt apremidi.